Ebyen frè, jan m wè la, m te deja la, m la nèt wi. M te pap ka kite Walden fè zak sou mwen non. Paske pede rete la reflechi a, la pa konn moun non, fò n avanse sou li. Se te toujou di a li ye manman, nan san nan san nèt. Mwen la, m ap pran lari a evè jan, nenpòt moun nan antouraj misye m jwenn, rekonèt pa rekonèt m ap tire l. Misye si m pa lakay misye menm gode m ap kraze. Shit! Nève menn! Gade. W pa bezwen fè nève kounya. M ap montre w menn paske yo bòs la. Bòs la te kite yon lo machandiz nan menm bagay m gen yo anba la menn. M ap montre w yo epi. Kounya ban m poze w kesyon. Pafwa ou kounya la, ou gen pou wè ou pa menm sonje bòs la menm non. Sa de li m ap pale la, bon, m pa sonje m ap pale de li non. Kay bòs mwen li ye, nèg la kite yon geto nan men m pou m dirije kounya w di m pa sonje. Men, yon kesyon m ap poze w, men Walden gen kran anpil wi. Ou kwè sa k ap dirije lakou a pou nèg la pa tiye l? E pa parèt li parèt li tire l, nèg la debake men nèg la gen nèg avè l n ap fè tout nou pa sou men nou. Erè nou fè wi menn. Shit. Konsa Walden ap ban nou mò la pou granmesi. Epi ann ale non frè m. Respè.